Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Women chapit 6 vèsè 17 a 18. Men, ann di Bondye mèsi, paske yon lè nou menm nou te esklav peche, men koulye a, egzanp nou jwenn nan sa yo te montre nou an, n ap suiv li ak tout kè nou. Nou delivre anba peche koulye a, se esklav sa ki byen nou ye. Yon fwa nou resevwa favè Bondye a gras a delivrans, èske sa gen enpòtans fason nou konpòte nou? Tit meditasyon an, Viv nan favè Bondye a. Apre nou fin resevwa delivrans mizèrikòd Bondye a, nou pa ta dwe kontinye ap aji yon fason ki pa fè l plezi. Olye de sa, nou ta dwe mache nan lavi nouvèl la epi konsidere tèt nou kòm moun ki mouri nan peche deja e kounye a n ap viv yon lòt vi kòm moun ki pa esklav peche ankò, ke kounye a n ap viv nan sa ki byen atravè Pitit Bondye a ki se Jezi Kris ki se chemen, laverite e lavi. E se sa li esplike nan 2 Korentyen 5, 17 la. Si nou nan Kris la, atravè de so batèm ke nou resevwa a, kote ke nou mouri avèk Kris nan peche nou yo, epi nou resisite avèk li nan lavi ki pap janm fini an, nan nouvèl vi sa a, ebyen konpòtman ansyen an sipoze chanje konplètman, ou dimwens radikalman, se ke nou pa ka kontinye ap fè menm bagay nou te konn ap fè oparavan yo, nou sipoze gen yon lòt chanjman nan vi nou. Sa a se te yon verite ki te demontre nan lavi Pòl. Apre konvèsyon, apot Pòl te sibi yon chanjman radikal e li te kòmanse viv avèk devosyon ak obeyisans pou Kris la. Apre li te sove anba esklavaj peche a epi li te resevwa pi bon Mèt posib, li t ap san konprann, wi, pou ta kapab retounen nan ansyen eta li a. Favè Bondye a libere nou pou nou pa esklav peche ankò. Non. Nou pa sèlman sove anba pinisyon pa li. Epi, paske Papa nou ki nan syèl la e k ap viv nan mitan nou ban nou pouvwa pou nou konnen l gras ak Ekriti sen yo, atravè Sentespri, atravè Jezi Kris, nou ka viv yon fason ki onore l e ki pwodui fwi ki kapab dire pou lontan. Ki jan ou byen konnen Bondye? Donk, li bon pou w kapab fè l plezi. Sa mande pou w aprann panse jan l panse a. E sa vle di pawòl li yo dwe yon pati trè enpòtant nan lavi yo a. Li mande tou pou kapab chwazi chemen li menm li etabli pou nou an, ki se linik, ki se Jezi Kris. Paske se li menm ki chemen, laverite, lavi, pèsòn pa kapab al jwenn li san li menm. Malgre ke sa ta sanble tankou yon fason ki koute trè chè nan lavi nou, men kite m di nou non, rezilta a vo tout sakrifis. A wi, nou se de kwayan. Nou pa kapab menm jan avèk moun mond yo, konpòtman nou sipoze chanje, paske so Kris lan sou nou atravè le sceau du baptême, nou fè pati oubyen nou se apateni avèk Kris pou toujou. Se sa wi ke n di nan batèm nan. Ya, nou se byen Kris lan pou toujou. Ke Bondye beni nou.